M Fitzo se yon nèg ki te damou mennaj li anpil. Li te prè pou l te touche sky pou li. Men elas, li arive kite misye l al jwenn yon lòt. Lè misye aprann sa, li santi l aneyanti. Li santi se tout mond lan ki vire ba l do. Tout rèv li yo tonbe nan dlo. M Fitzo pa janm sispann panse avèk bon moman yo te konn pase ansanm yo. Se te de moman inoubliyab. Ebyen ann swiv M Fitzo k ap eksplike Mistè Lens kijan sa ap domine l. Bon, sa k ap fèt la menm? Ou konnen, nèg poze menm. Strès k ap fin anvayi moun menm. E mwen menm, sa w gen la menm? Ou konnen menm. Nan talè m wè, donk m wè w chaje ak byè la, ban m bwè. Yo men sa k pase? Ou konnen menm, fanm m te avè l la menm, misye fè yon vye bagay malonèt menm. E mwen menm, ki bagay li fè w? Ah, ou pa konnen manzè kite m menm. Oh! Mwen, li kite w pou kisa? Manzè genlè jwenn yon vye avadra menn, l al jwenn avadra. Oh! Monchè konpè, m pa ta swete pou w ap bay tèt ou pwoblèm konsa non menn, pou w ap bwè menn. M pa konn kote lavi ka mennen m menn. Sa k pou di w se manzè ki te ka fè m kalte travay sa menn. Ebyen konpè, bon, monchè konpè, bon, ou pral fè de bagay la wi menn, swa ke ou tounen avèk li, bon, oswa tou, bon, ou pran yon lòt fi menn. Oh pitit, a m tande ou kite M Fitzo. Oh nan ki moman moun sa w se ban mwen la? Oh pitit ou gen pou wè l. Oh wi m mèt wè l, m mèt wè l, m pa renmen l wi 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 ou mèt wè l. Ou mèt wè l. Ou gen pou wè l. Tout pwoblèm. Ah monchè men. Ou konprann? Panse pou wè bon, si w ap kapab tounen avèk li, oubyen tounen chache yon lòt moun menm. Monchè, bagay tounen sa menm, pa pale devan m tande papa. Mwen enben konpè, sa w ap fè la menm, chache yon lòt moun menm. Kisa manzè fè menm pou m ta gen ide retounen a manzè menm? Ou pa santi bagay sa trè lou menm e trè frajil pou mwen menm? Frè m, li fò e difisil wi menm. Pou m ta retounen a manzè menn. Paske manzè fè m rayi l anpil menn. Enben konpè m chache yon lòt. Mwen chache yon lòt. Monchè m ap panse pou sa men se pa wè m ko wè nan lòt fi non menn pou di. Bon enben konpè m tèt chaje. Bon mwen enben konpè m bon nan m lage men n ap wè. Enben pa gen pwoblèm menn mèsi pou konsèy la. Ok konpè m pa gen pwoblèm. Yeah men n ap wè. Yeah man, m ap pran ti plezi m toujou la. Ok, ok. M ap chase strès yo. Ok, ok. Ok, konpè. Mwen ta ban vag mwen avèk non M Fitzo sa ban vag mwen. Sa zanmi pa m nan sa? Se Fitzo? Sa k gen la menm? An nou poze menn. Sa k ap fèt? Yeah, anfòm wi menn. Ou poze w? Yeah. Monchè, sa k gen w tris konsa la menn? Monchè, ou konnen menn, yon bagay menn k ap domine m konsa menn. Sa k pase? Mennaj mwen an menn, se li menm wi menn. Li mouri? Yo menn, ou pa konnen manzè kite m menn. Waw, li kite w? Yon fanm menn, m te gen rèv pou m te marye avè l menn. Jan m wè nou te damou sa a? Wi menn. Hey! Li kite w di wi? Bagay sa domine m anpil, sa w tande a. Sa k pase? Non, yon bagay ki mal ale ki fè l ka kite w. Sa k pase? Sa w te gen avè l? Monchè, fò m ta pran yon ti tan wi menn, m ta eksplike w istwa sa menn. Se bagay yo dwòl wi menn. Jèn fanm kounye a menn, yo pa pran a nèg konsa non papa. Yo menn, wè li menn, si m pa jwenn fanm sa ankò menm menn, m pap gen ide pran lòt fanm nan vi m ankò menm. Yo, pa gen di sa tou menn, ou pa ka fin di jamè non menn. Ah. Wè fanm sa ou wè gen dwa kite w jodi a la, petèt se pa t fanm pa w la sa wi menn. Sa ka rive ou fè dizan avè l, kenzan avè l. Ou wè l rive kite w jodi a la, e pa t plan Bondye pou w te gen non men. Men m te kwè nan manzè anpil. Sa ka rive. Ebyen, lè sa konsa, nou pa dwe fin abitye nan moun, nou pa dwe kwè nan moun konsa. Ou gen dwa kwè avèk nan yon moun, nan yon mezi. Ay, lè w ale nan Bib la, nan Lamantasyon 3, bon, m pa sonje vèsè a, li di w, tout sa ki rive an byen osinon an mal, se Bondye ki pèmèt sa. Ebyen, lè sa konsa la, volonte Bondye nan bagay la, ou gen dwa ta la rive marye avèk li demen si ve la. Epi, se menm jou ou fin marye a, li kite w. Men pandan l kite w la konsa la, ou pa konnen, sa se plan Bondye wi menn. Ou ka jwenn yon lòt pi bèl fanm non, pase dam sa wi menn. Sa w wè menn? Ebyen, mèsi pou konsèy ou, bro pa m. Nou pa gen pwoblèm non, kenbe la, pa dekouraje non menn. Ebyen, m ap kenbe la. E legliz la menn, ou pa al legliz ankò menn? Monchè, si se ou menm ou t ap gen kè pou al legliz pandan fanm sa fin kite m nan menn? Bon, ann kite Bondye panse pase Bondye ka ba w lòt pi bèl fanm menn. Pa gen pwoblèm. Ah, ou se, ou jèn menn, w ap panse menn, e m panse kwè Bondye ap ba w pa w la kanmenm, ok? Ok, ok. Pa gen pwoblèm non menn. Yes. Relax, pa rete non, fò w ale menn. Pa gen danje. Pa rete la non menn. Yes, yes. Enben ok, pa gen pwoblèm. Oh, ki mesaj ki sou telefòn nan la? An, e sa fè, m ap tann li vini pou pale m kisa k moute sou telefòn nan la. M ap tann li vini. Oh, oh. Bonswa. M pa vin bo, m pa vin bo. Oh, kisa, mesaj, ki mesaj ki moute sou telefòn mwen an la? Men li, men li, gade. Sa nòmal, ou te sipoze gentan imajine sa, wi. Oh, m te sipoze imajine sa? An, e sa w fè m? Of course. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, ok, mèsi. Dakò. Ok. W ap vin aprè. Ok, m kwè se sa. Wi bebe, jan m di w la, nan nenpòt sikonstans lan, kèlkeswa sikonstans ou ye a, m ap toujou la pou ou. Mwen ta pa vag nan Linda avèk non el fi se pa bon vag nan Linda. Silvoni! Silvoni! Silvoni, cheri! Silvoni, cheri! Vin jwenn mari w non. Se Woze ki te konsèy mwen non. Se Woze. Yo! Sa misye gen la? Oh! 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 Yo! Pa bouje! Pa menm fè aksyon. Frekan! Ou avèk sè m nan byen pwòp ou kite sè m nan. Koulye a, w ap pati pou ou pral marye a lòt fanm? Avanse, pa fè okenn bri. Imedyatman ou fè yon ti bri la, m pete sèvèl ou. Ah monchè. Chita, chita menm. Chita, chita. Fanm sa malpwòpte ou pral marye, ou kite sè m nan ou pral marye a lòt fanm. Ou Wozo kite sè m nan, w ap pati ou pral marye a lòt fanm. Kaka, rete la. Kaka. Nan lanfè ou al fè maryaj ou a. Nan lanfè. Mesye, gad kijan m kite mennaj mwen, m al pran lòt moun nan twonpe m mesye, ala vi sa. Oh, e pa pito? Oh, kisa w gen la? Kisa w gen la? Oh, ki pwoblèm ou? Kisa w gen la cheri? Mesye, gade pwoblèm mesye. mezanmi, sa se yon egzanp li ye, wi. Pou tout moun, pou tout jèn fi ki enfidèl avèk mari yo, pou nenpòt ti bagay yo, m ap kite kay la. E mezanmi, met tèt nou ansanm pou nou viv ak mari nou. Mwen sa m di nou, se pa nenpòt ti bagay pou yo tounen o, o wi, n ap kite kay, n ap kite kay. Mezanmi, sa se yon egzanp li ye. Sa m di nou an, wi. Ok.